Les infatigables journalistes ki pa janm kanpe travay. E jodi a se yon jou dimanch li ye, ankò 7 fevriye. M pa kwè se la pou m te ye, pou m te oblije ap bay nasyon an eksplikasyon sou de bagay k ap pase. Men, jan minis lan sot di a, semèn sa a ankò, lòt jou nou te pèdi 2 potorik gason ki se Mesye Anthony Barbier epi lèks senatè Serge Gilles. Avèk fyète m ap di ke c'est un fils du Plateau Central tankou m. Men jodi a ankò nou oblije deplore lanmò de 2 lòt gwo gason ki se le peintre Louissaint ke tout moun konnen epi Weber Lyons ki s on kritik d'art ke le monde entier rekonèt. M ap pote senpati m bay tou lè 2 kòporasyon sa yo, avèk fanmi yo tou, paske peyi a pèdi 2 bon pitit, 2 bèl pitit. Jodi ki 7 fevriye a, se dat sa ki fè Prezidan Jovenel Moïse 4 an depi l te prete sèman kòm prezidan Repiblik. E m ap raple ke gouvènman ke m gen onè dirije a toujou angaje l pou travay pou amelyore kondisyon lavi popilasyon ayisyèn nan alawonnbadè. N ap travay pou nou ranje oubyen goumen kont pwoblèm grangou ki gen nan peyi a, ensekirite sou tout fòm, enèji elektrik, devlòpman agrikòl, bay sante, edikasyon, epi travay tou pou stabilite politik. Malerezman, olye jodi a nou te pran l pou yon jounen pou n medite, pou n fè bon refleksyon ansanm, pou n rezoud ansanm pwoblèm peyi nou tout ap konfwonte, mwen oblije devan laprès pou m ap bay eksplikasyon sou yon operasyon ke m ta ka rele katastwòf ki pase nan yon kote nan Taba yo rele abitasyon Peti Bwa, kote lapolis mennen operasyon, li arete 23 moun. Yo sezi tou lajan, sa vle di lajan ameriken avèk goud. Yo sezi tou yon lo zam ak minisyon. Pami moun yo arete yo, pami 23 moun yo, malerezman, mwen di malerezman, genyen yon jij kou kasasyon ladan l, avèk yon enspektris jeneral lapolis nasyonal. Nou deplore sa. M ap soulinye ke lapolis pa t pou kont li nan operasyon sa, li te akonpanye pa 2 komisè di gouvèneman epi yon jij de pè. M ap pwofite tou pou enfòme n ke moun sa yo, yo te kontakte responsab sekirite Palè Nasyonal, de wo grade nan Palè Nasyonal, ki yo menm te gen pou misyon pou arete prezidan an, pou mennen l nan abitasyon Peti Bwa, epi tou pou yo te fasilite enstalasyon yon nouvo prezidan pwovizwa ki ta pral genyen pou fè tranzisyon. Fòk mwen di tou ke m pa moun ki konn pale pou granmèsi. Lajistis ak lapolis gen bon jan prèv ke mwen verifye. Se Sentoma m ye, m toujou di nou sa, menm jan ak tout Ayisyen, fò n wè pou n kwè. Gen de bagay mwen tande deja, moun k ap pale, m rekonèt vwa moun yo, paske m konnen yo. Gen papye ki siyen tou. Pòdyab, menm gen diskou enstalasyon prezidan an ke yo jwenn nan men moun ke yo arete yo. Se tris men se yon reyalite, m oblije di n sa. Pou plis detay, m ap pase mikwo a bay minis jistis la k ap ban nou plis eksplikasyon. Lè l fin pale, l ap tou pase mikwo a bay kòmandan an chèf lapolis nasyonal la. M pwofite voye yon gwo kout chapo pou li avèk tout minis jistis li k ap fè djaz la byen mache. E m ta ka di nou djaz la se kamina l ap kamina kounye a. Minis jistis. Mèsi PM. CSPN nan k ap bay nan moman sa a, nou swete ke tout pèp ayisyen an prete atansyon soutni. Tout Ayisyen ki nan peyi Dayiti, tout Ayisyen ki lòt bò dlo, pou yo tande kòman sa te pase. Sèvis ransèyman peyi a dejwe yè swa yon gwo tantativ koudeta, yon gwo konplo kont la sûreté intérieure de l'État, yon gwoup moun ki tante enfiltre sèvis sekirite Palè Nasyonal lan pou yo enstale yon jij nan kou kasasyon ki te twouve l nan menm espas sa ak konplotè yo. Nan moun sa yo genyen yon enspektris jeneral pnh la, dcpj ak pakè Pòtopwens e Kwadèboukè mete tèt yo ansanm pou pwoteje Leta. Nou te di l klèman ke tout moun ki ap sipòte, k ap finanse zak brigandaj, zak tèworis pou destabilize peyi a, n ap rive sou yo. Jodi a se yon viktwa pou eta de dwa, pou demokrasi. Ankèt kriminèl la ap kontinye. Lajistis ak lapolis ap kontinye depiste tout konplotè ki kont demokrasi. M ap mande pakè ak lapolis pou yo rete vijilan pou pwoteje popilasyon ak peyi a. Moun sa yo ki se pwent aysbèg siyen yon pwotokòl dantant ki gen 16 paj, ki gen siyati jij sa ak lòt moun yo ki aktyèlman ap reponn kesyon lajistis. M ap raple tout moun ke lajistis pa ka nan fè politik. Fòk li rete net. Se yon wont pou jij twouve yo ap fè konplo pou fè koudeta pou destabilize Leta. Lapolis mete men sou tout zam ak lajan ki te nan men yo. Menm diskou jij la ke nou jwenn lakay li te prepare, enprime pou l te pwononse aprè yo te fin pran daso Palè Nasyonal. Se te byen konte, mal kalkile. Sa pa lòt bagay ke tantativ koudeta pou ranvèse yon prezidan eli ak konplo contre la sûreté intérieure de l'État. Leta, jan m te di l yè, li kanpe fèm pou l fè fas kare ak tout bandi. M ap redi l, moun k ap sipòte e finanse zak tèworis nan peyi a, lapolis ak lajistis ap rive sou yo san delè. Mwen genyen de kout eksplikasyon pou m kapab bay pèp la sou sa ke nou sot di la a. Sa nou sot di la a, li apiye pa dè atik. Nou genyen atik 67 kòd penal la, atik 66 kòd penal la ki pale de konplo, ki pale de atanta contre la sûreté intérieure de l'État. Nou genyen atik 189, excusez-moi, 186, alinéa 2 de la Constitution qui parlait des juges et des parquetiers de la Cour de cassation. Jij lan ki twouve arestasyon l yè, ebyen se yon jij Cour de cassation. Kisa atik 186 alinéa 2 a di? Li di ke Chanm depite a ap reyini o de tyè pou yo kapab fè yon miz an akizasyon kontre tout jij, tout paketye, ebyen, ki nan fòfeti. Fòfeti lan sa l ye? Ebyen, se le fèt pa yon moun ki nan administrasyon piblik, yon fonksyonè, ebyen li komèt sa yo rele krim dans l'exercice de ses fonctions. Konplo kont la sûreté de l'État se yon krim ke l ye. Jij lan, li te mini de diskou li. Diskou pou l te pou l te pwononse kòm prezidan pwovizwa. Jij lan te siyen yon pwotokòl dantant nan abitasyon ke yo rele Peti Bwa nan nan Taba. Si jij lan siyen yon pwotokòl dantant, si jij lan li prepare diskou li pou l kapab pwononse li, ebyen le jour de son investiture, ebyen jij sa li menm li te deja genyen des idées préconçues. Jij sa li menm li genyen sa yo rele lentansyon kriminèl. Ebyen se sa ki fè ke jij lan li menm kote ke l te twouve l lan, li te twouve l akonpaye de plizyè moun nan lye sa a ke yo rele Ti Bwa nan Taba avèk dè zam otomatik, avèk dè zam de pwen 9 milimèt, avèk lajan ameriken, avèk lajan ayisyen, avèk dè polisye ki genyen kad de polis yo nan men yo, avèk yon enspektè jeneral, ebyen, ki te an inifòm, sa vle di ke te genyen konplo. Ou pa oblije egzekite preparatif lan ke w fè. Men depi w genyen entansyon kriminèl, depi yo twouve w, ebyen, an posesyon, ebyen, de yon seri de objè ki ta va rele, ki ta va rele corps du délit oubyen pyès a konviksyon, ebyen, ou te deja genyen sa yo rele entansyon kriminèl. Nou site atik 66, 67 kòd penal lan, ebyen se pou satisfè pèp ayisyen an k ap tande nou. E nou defini sa yo rele atanta, nou defini sa yo rele konplo, nou defini sa yo rele fòfeti, ebyen jij sa li menm, li pa ka benefisye de sa yo rele an dwa, E kòman rele ankò? Présomption d'innocence? Non, non, se pa présomption d'innocence, men se bon, ça m'échappe. Li pa ka benefisye de sa yo rele non, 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 non. Non, non, non. Atik 134-2 a, se sa l di. Wi, li pa ka benefisye, ebyen, de sa ke lalwa ta va akòde li kòm jij a la Cour de cassation, paske, ebyen, tout sa yo ke l t ap fè a, li t ap fè li nan egzèsis fonksyon li. Se yon jij Cour de cassation ki an fonksyon, se yon jij de cassation, de la Cour de cassation ki an egzèsis, ebyen, li pa ka benefisye de sa ke lalwa, de prerogativ ke lalwa ba li, tankou wè yon depite, tankou wè yon senatè. Iminite. Iminite. Mèsi. Nou rete a dispozisyon, ebyen, tout moun ki nan medya a, si yo ta va genyen kèk kesyon aprè, ebyen, lentèvansyon, ebyen, du DG de la police. Merci beaucoup, MJ. M ap pwofite de moman sa pou m salye les membres du CSPN ki, nan moman difisil sa, vin kominike ak laprès rezilta operasyon ke lapolis la mennen maten an. Lapolis la nan travay pèmanan ke l genyen, ke l toujou ap mennen pou chèche enfòmasyon, trete yo, analize yo, transfòme yo an ransèyman. Depi kèlke tan, nou t ap obsève yon mouvman k ap fèt anndan enstitisyon an avèk de moun ki pa nan enstitisyon an. E enfòmasyon sa yo pèmèt nou monte maten an operasyon n ap pale de li la kounye a. Avèk plizyè antite de la PNH, sitou dè zantite, dè zinite espesyalize, nou mennen operasyon an, akonpanye de 2 komisè di gouvèneman e de jij de pè. Rezilta a ba nou chif sa yo ke PM nan e minis jistis lan mansyone. Nan abitasyon Tibwa, aprè 3 zè, padon, prè de 4 è ke operasyon te dire, nou pwosede a larestasyon de 23 pèsòn, don le juge à la Cour de cassation, un inspecteur, une inspectrice générale de la police nationale. Nou te sezi tou 2 fizi M14, on mini Uzi avèk 3 pistolè de kalib 9 milimèt. An prezans de jij de pè, ka sa yo te kòmanse vèbalize e le direktè santral de la police judiciaire te resevwa moun sa yo sur ordre du juge de paix pou l kontinye travay de recherche sa. Men m ap pwofite pou m di ke resaman lapolis lan te gen pou l fè fas a plizyè eleman devyan de notre force de sécurité publique. E n ap batay pou n eradike eleman sa yo ki pa fè onè a enstitisyon an. E malerezman, kèlke jou pli ta, nou gen pou n site devan laprès atitid, konpòtman on enspektè, enspektè jeneral, une enspektris jeneral. Sa pa fè onè a enstitisyon an, nan ka sa a, ke lajistis fè travay li. Mèsi. Bon, mèsi Premye Minis, mèsi Minis Jistis, mèsi DG PNH, mèsi a tout CSPN nan ki gen ladan l kòlèg minis yo, Defans, Enteryè, delegasyon de Lwès, delege de Lwès, sekretè Deta epi wo kad lapolis. Jodi a se tou pa nou pou nou kamina, pou m reprann ekspresyon PM nan. Nou pral poze kesyon nou vle. Se pa yon pwen de près, c'est une conférence, vous êtes libre de poser la question que vous souhaitez. Ok, mwen se René Aristène de Identity de Miami. E nou konnen nan kad de moun ki arete yo gen yon jij. nan kou de kasasyon ki arete tou. Sa nou di de iminite ke jij sa a ta dwe genyen? Sa fè pa ta dwe, ta dwe sibi arestasyon. Merci pour la question. Èske jij sa, li menm, li kapab jwi de iminite ke li genyen? Se pa sa la kesyon? Sa nou fè? Nou pa ka fè anyen de iminite jij sa, paske iminite a pa ka kouvri li. Paske il a été surpris en flagrant délit de complot contre la sûreté intérieure de l'État. Se yon moun ki fè diskou li, se yon moun ki siyen yon protocole d'entente, se yon moun ki twouve sur les lieux avec des armes et munitions, se yon moun ki twouve l nan yon demè ki pa demè inisyal li, li pa gen, li la, li pa nan domisil fiks, ebyen moun sa a, li pa kouvri de iminite sa. Paske ak la ke li komèt lan, li komèt li dans l'exercice de ses fonctions. Se yon moun ki aktif, se yon moun ki an egzèsis. Jonathan Nelson pour Le Nouvelliste et Magik 9. De kesyon. Lè nou dekouvri 23 moun sa yo, t ap fè kisa egzakteman? Epi genyen Anama ki reyaji nan yon nòt de près ke li pibliye jounen dimanch lan. Li denonse de asèlman ki vize manm Kou de kasasyon e manm CSPJ. Li kalifye arestasyon 2 jij sa ke nou pa bay idantite l, ikonpri lòt moun yo ke nou pa bay idantite yo. Li kalifye arestasyon jij sa de anlèvman e li anonse ke li mande majistra nan 18 jiridiksyon nan peyi a pou yo fè yon arè travay pou pwoteste kont sa li kalifye de anlèvman majistra. Kisa nou kapab reyaji pa rapò avèk nòt sa? Ou di m ke se Anama ki ta va deklare ke arestasyon jij sa a, li menm li pa fèt nan kad legal e ke se yon anlèvman ke li ye. M ap reponn Anama pou m di Anama konnen byen sa ke m pral di a. Ke Anama fè fos wout nan deklarasyon l lan, paske jij sa, li pa twouve l nan kou de kasasyon. Jij sa, li menm, li pa twouve l lakay li. Jij sa twouve l pami yon pakèt moun, e se jij sa li menm ki redije diskou li pou l kapab pwononse li maten an a 10 è o Palè Nasyonal kòm prezidan pwovizwa. Sa se krim contre la sûreté intérieure de l'État. Anama ap di sa, ebyen se pou kapab twonpe vijilans nou. Anama ap di tout sa yo, nou menm nou kapab pwouve li apati des articles 66, 67 du code pénal, à partir de l'article 186 alinéa 2 de la Constitution. Kote jij sa a ou twouve l lan, li pa ka benefisye de sa yo rele iminite. Li pa kouvri pa iminite ke li genyen. Se kòmsi ou ta va di m ke jij sa a li menm, li rale fizi l, li fiziye yon moun, epi ou pral pale m de iminite, hein. Jij sa a li menm, li vyole yon moun, epi ou pral pale m de iminite. Jij sa a, yo ta va twouve l an flagrant délit de vol, ou pral pale m de iminite. Jij sa a li menm li pasib, ebyen, du tribunal de droit commun. Bonjour, bonsoir. Mwen se Woodline Syndicat k ap travay pou RSF. Donk, nan bilan ki t ap bay sou arestasyon an, m pa konnen si se zòrèy mwen, men m pa tande konbyen zam ki sezi e konbyen kòb, jeneralman yo konn bay kantite kòb yo. E èske tou, m pa konn anpil bagay, m pa konn anyen tou nan dwa, men èske m ka di nou ka arete moun sou baz entansyon? Èske n ka arete yon moun sou baz entansyon? Èske yo kapab arete yon moun sou baz entansyon? Il faut que ou pa konfonn sa yo rele lè yon moun ap reflechi sou yon bagay, lè yon moun ap panse sou yon bagay pou di ke men entansyon ke l genyen. Entansyon ke nou pale de li a, se lentansyon kriminèl. Entansyon kriminèl la vle di ke se yon moun, ebyen, ki genyen tout eleman, ki genyen tout bagay ke li mete an plas pou l kapab egzekite swa yon deli, swa yon krim. Se sa yo rele entansyon kriminèl. Lentansyon kriminèl est punissable. Ou pa oblije egzekite krim nan ke w pral fè a. Se menm jan m ta ka di w tantativ dasasina. Depi w genyen tout akt ki preparatif pou kapab poze aksyon an, lè sa a ou deja genyen entansyon kriminèl. Nou pa kapab ba ou, ebyen, kantite lajan ke yo te sezi, li te gen yon jij de pè e des commissaires du gouvernement sur les lieux. Le juge de paix, il est là pour verbaliser, pour constater, ebyen, pwosè vèbal de konsta jij de pè a ap di ki kantite zam, ki kantite lajan ki ke yo sezi ou di mwens ke yo genyen nan men yo. E cette valeur, ebyen, sera transférée ou di mwens sera produite, ebyen, à la DCPJ ou du moins au parquet près le tribunal de première instance de la Croix-des-Bouquets. E kant e an se ki a trè a zam yo, DG polis lan sot pale, li pale de 3 zam otomatik, li pale de yon ti bout wouzi e li pale de 3 3 9 milimèt. E te genyen koulin tou, sa yo rele manchèt la. Monsieur le ministre, bonsoir. Mwen se Jean Joël Auguste, m ap travay pou Radio et Télévision Métropole. Ou pale de iminite ke jij la li pa jwi de li. Èske sa ta vle di tou ke présomption d'innocence la nou anleve li tou? Est-ce que le gouvernement est en train de prendre acte d'une condamnation quelque part de cette arrestation, bien de cet homme, de ce juge? Si oui, quelle est la sentence du juge, monsieur le ministre? Merci beaucoup. Donk, pou konbyen tan li la? Nou sot pale de iminite. Iminite a se kisa ke li ye? Se garanti ki kouvri yon moun nan egzèsis fonksyon li. Se menm jan mwen ta ka di ou ke avan ke ou arete yon gran fonksyonè nan leta, atik 90 lan, li di w ke il fo ke w genyen yon otorizasyon ebyen de son supérieur hiérarchique. Tel n'est pas le cas, parce que ce juge, il a été surpris. Le constat est fait qu'il a été sur les lieux et que flagrans lan, li demere paske poko gen 48 è ki pase sou sa, lè yo twouve l an konpayi de yon enspektè polis, enspektè jeneral polis, ki fè de dyalòg k ap sikile sou rezo sosyo yo la a, avèk de responsab de sekirite du Palè Nasyonal, kote ke genyen planifikasyon pou ke le prezidan swa arete e kondwi a Peti Bwa, e o menm moman pou yo envesti le Palè Nasyonal pou la prestasyon oubyen lenvestiti, ebyen, du prezidan pwovizwa ki a deja redije son diskou, nou pa ka pale de iminite la. Nou pa ka pale de prezonpsyon d'inosans. Men jiska prezan, li gen prezonpsyon d'inosans. Paske nou menm, l ap genyen posibilite li kapab konstitiye avoka. L ap genyen posibilite pou li prezante devan son jij natirèl. L ap genyen posibilite pou li kapab prezante devan en jij enstriktè. L ap genyen pou li kapab prezante pa devan en tribinal de dwa komen. Et ce tribunal de droit commun, eh bien, c'est le tribunal de la Croix-des-Bouquets, le tribunal de première instance de la Croix-des-Bouquets, parce que Petit Bois twouve l nan Taba ki releve de tribunal de première instance de la Croix-des-Bouquets. Èske se jij la ki temwanye sa oubyen se nou menm ki fè yon enpresyon de sa? Non, se pa Kiskeya. Wi, donk mèsi, se Hervé Noël Radio Télé Kiskeya. Donk, m ta renmen poze premye minis lan kesyon pouvi ke sa k ap fèt jodi yo se paske prezidan Jovenel Moïse rive nan fen manda l. Donk, ki dispozisyon k pral pran paske peyi a p ap ka kontinye viv nan yon sitiyasyon kote popilasyon p ap ka vake okipasyon l. E divès fòs viv nasyon deja e bay e konsiderasyon sou fen manda prezidan Jovenel Moïse. Èske popilasyon ap kontinye viv konsa? Donk ki dispozisyon ki pran nan sans sa pou ke gon sòti alamyab pou ke e sitiyasyon an vin nan e konstitisyonalite paske tout aksyon prezidan Jovenel pral poze l yo, yo pral rete nan kad ilegalite. Mèsi bokou. Bon, malerezman, mesye le journaliste, ou pa poze kesyon, ou fè yon bann konsiderasyon. Je suis vraiment désolé, mwen p ap ka reponn kesyon sa a paske mwen premye minis, m pa jij e pati. E lòt jou m di sa nan yon konferans de près, mwen m nan yon pati politik ki rele Ayiti. Ou menm m pa konn nan ki pati politik ou ye, m pa konn si w se sou bò pouvwa w ye oubyen si w sou bò opozisyon. Ou fè anpil konsiderasyon men malerezman Bò pèp la n ye. Se pa yon kesyon. Bò pèp la n ye. Non, ekoute, les forces publiques, la police nationale, l'armée d'Haïti, la justice ap genyen pou yo retabli lòd paske se djòb yo, se dispozisyon. Ekoute, jounalis yo silvouplè, mwen respekte, mwen venere jounalis, silvouplè, pa banm konpòteman sa paske mwen pa renmen l. Li pa bèl pou nou. Frè m, ekoute, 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 ekoute. Mwen menm m ap pale avèk de jounalis. Sa vle di ou pa kab fè du tac au tac avè m, ou pa kab koupe lapawòl mwen epi pou w ap fè m pran lide w pou m pale. Non. Fòk ou mwen tankou televizyon, radyo televizyon Kiskeya kanpe nan wonn sant lan, menm jan Tele Zenith dwe kanpe nan wonn sant lan, menm jan Tele Metropole kanpe nan wonn sant lan. Dakò? Se yon ti presizyon m te bezwen pote. An nou fè sa dans le respect des normes. Oke? Nan respè tout metye yo. Paske mwen menm mwen renmen respekte spesyalite moun. Mèsi anpil. Bon, petèt ke nou te ouvè chan an twò vas pou te poze tout kesyon. Si pa gen yon dènye kesyon, si gen yon sèl, nou poze l, epi n ap fè closing apati de sèl kesyon sa. M ta renmen tande non jij la avèk. Monsieur le Premier ministre, non pa m se Grandy Dessalines, m ap travay pou Radio Télé Unique depi West Palm Beach. Mwen ta renmen konnen, mwen ta vle ke ou pale m enpe de atik 134-2 a piske m wè nou pa pale de sa, de manda prezidan Jovenel Moïse. Mèsi. Sa se minis jistis la k ap pale. Atik 134-2. Atik 134-2 pa gen pwovizyon legal pou le moman an se ki a trè o manda di prezidan de la Repiblik. k ap jwi de son mandat jusqu'au 7 février 2022. Le président est maintenant à Jacmel pour les activités carnavalesques. Le président est là pour 5 ans. La loi, la constitution, respecter ces 5 ans. N ap tann ke 5 an fini pou prezidan òganize eleksyon pou ke soti nan pouvwa 7 fevriye 2022. Sa atik 134 la di, 134-2 a. Sa l di, ebyen se paske ou li li ki fè ke ou evoke li. Non, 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 mwen meprize atik la. Kounye a m panse deba a fini la. Lojikman mezanmi nou pa ka mande yon minis jistis pou son atik di. Alò ke la konstitisyon nou jwenn li sou tout. Alò si m ban nou plag, mwen menm m pran tan m avan yè, mwen reli atik 134 la. M li 134, m li 134 1, m li 134 2. M p ap reponn ou a kesyon an, ou konn poukisa? M pral voye w pou yon ti tan. Li atik 134.2 a byen pou wè. Wè, m byen kontan w ensiste, al pran ti tan pou li l epi retounen ankò. PM nan prale fè closing nan pou ou. PM nan pral fè closing nan pou ou sou konferans de près nou fè jodi an, kote ou te lib pou poze kesyon, kote popilasyon an gen dwa konnen sa k te pase yè swa, kote li menm, PM nan, li bezwen fè dènye mo a pou li lanse mo l ap lanse pou nou fini jounen 7 fevriye a. Mèsi. M ap di nou mèsi paske nou te vini. Men, malerezman, lè mwen gade de dokiman, de papye sinye ke yo twouve, lapolis, lajistis twouve nan men moun yo ki t ap fè rankont lan. E selon dènyè enfòmasyon ke yon zanmi rele m li ban mwen, yo te genyen blan avèk yo. Tande non. Yo gen blan dèyè yo. Alò m pa renmen di blan men pito m di etranje. Paske m ap di nou m gen yon firm de konstriksyon men mwen genyen 3 etranje k ap travay avèk mwen. E mwen konn sòti avèk yo oubyen m sou teren oubyen m nan yon chantye avèk yo. Men si nou wè reverans ke nos frères haïtiens bay mesye yo pòdyab, ki kite peyi yo vin travay avèk mwen, men se prèske mwen ki sanble moun k ap travay avèk etranje yo. E gen youn ladan yo, Chak fwa yo mande l yon bagay, li di, Mezanmi, se yon blan mannan m ye wi. Apa pdg a la, se avè l pou y al pale. Se toujou yon sipriz. E mwen wè nou tèlman gen imou nan mitan nou, franchman, si l pa t twò ta pou mwen, m t al aprann jounalis, paske m t ap toujou avè nou ap ri. Se vre, mwen m fin granmoun. E, men sensèman. Gouvènèman pa gen blan dèyè l li menm. Tande, tande, konferans de près la fini direktè. Se fini l ap fini. Byen si, tande, tande, kite m fini. Men jisteman, men tande, tout moun gen blan pa yo dèyè yo, men anpil nan blan sa yo se blan mannan. Se sa m bezwen w konprann. E lè w tonbe sou blan mannan an, M t ap ba nou blag, m t ap bay yon blag talè a la, menm gon blan k rele m, mwen menm wi premye minis. Mesye a rele m li di m li se yon prens e li gon lo lajan ke l bezwen pote nan peyi Dayiti. Epi m jis verifye fich teknik misye epi m voye l ba li. Yèswa, misye pale kreyòl pi byen ke mwen. Bon, manman misye ki t avè l di m ke l se moun Lagonav. Alò, se pou eksplike n ke plen bagay k ap pase, e jan jounalis la sot di a, paske jounalis pa oblije rakonte w sous li. Sa vle di jounalis pa ka bay manti lè l di w tout moun gen blan yo dèyè yo a. Se vre. Li konnen de kisa l ap pale. Men tou, fòk nou bat pou n pa pran nan blan mannan. Paske lè nou pran nan zip, se nou sèl k ap rete ladan l. E m ap lanse yon apèl o kalm, o dyalòg. Mwen menm, mwen pa yon moun ki vyolan, mwen pa renmen wè vyolans. Vyolans p ap mennen ankenn kote. E gon atis ki fè yon mizik, Vyolans pa fè sans. Mwen pa janm wè vyolans mennen ankenn kote. Ale nan eleksyon, koutize pèp la, anime l, fè l vin nan eleksyon, fè tout patisipe nan eleksyon pou n genyen pouvwa. Menm si yo di tout pouvoir vient de Dieu, men si n chwazi demokrasi, an nou kite demokrasi a mache. Mwen si m t ap chwazi, petèt se pa sa m t ap chwazi. Men m nan yon peyi ki an vwa de devlopman, m ta ka di k ap travay tou pou enstale demokrasi. Gen anpil demokrasi nan mond lan, men nou menm nou bezwen yon demokrasi ki kole avèk kilti nou, avèk abitid nou, avèk mœurs nou. E se nou menm Ayisyen ki pou chwazi ki mòd demokrasi ke nou vle pou peyi n. M ap redi jounalis yo mèsi ankò. M te kontan wè nou paske m pa renmen lè n ap filme m nan paske nou tèlman ap anime, mwen anvi ri. Men, m oblije ap kenbe yon pwotokòl pa ri fò, men sensèman defwa nou fè m anvi ri, tèlman n ap anime nan antre nou. Mèsi anpil e mèsi paske n toujou la. Nou se de grenn je popilasyon an. E m ap redi ankò ke laprès pa lafyèv la. Lafyèv la pa nan dra a. Laprès se tèmomèt la. Li di w tanperati w 40, li 40. Si l te sèk tou, l t ap di w li sèk. Alò mèsi anpil, bon travay. Mèsi pou tout sa n fè pou peyi Dayiti. E kontinye travay pou peyi nou. Bon dimanch avèk fanmi nou. Mèsi anpil.